Bonjou, bonswa medam e mesye, depan de lè wap gade video sa. Deja nou di yon gwo bout mèsi a chak moun ki deja abòne a chanèl la. E ou menm ki vizite chanèl sa pou la premye fwa, nap mande w pa ale san ke w pa fè sa si w vle rete enfòme. Yo itilize militan, men pa kont, di moman ke Ariel moute o pouvwa, nèg yo bliye tout moun. Yo bliye tout militan ki Mesye André Michel patisipe nan fineray yo, li ba l kò pou pa ka di sa. Donk, jiska sèt prezant minit, ka gen yon gwoup militan ki pretandi yo se militan SDP, yo pran kòb nan men André Michel, yo pran kòb nan men yon ti gwoup SDP. Dayè, nou menm nou konnen, laprès nou konnen ke SDP sanse divize, sanblan ke yo pote kontribisyon yo, paske militan yo pa gen mwayen nan men yo. E nèg yo pa bay kòb non. Pou antèman, se kòb leta li ye, paske se kòb leta y ap vòlè. Nèg yo sanse detwi tout militan jounen jodi a jis pou yo fè bonè pa yo. Deja pou Jean Denis, m vin la pou tout militan tou ki tonbe anba batay, nan batay la. Tout moun ki blese, tout moun ki pran bal, tout moun ki mouri, tout moun ki sou kabann lopital. Ils sont nombreux, moun ki mouri nan batay la. Mais je suis venu également pour lancer un message à Ariel Henry, pou m di vagabon sa, pou m di sanzave sa, pou m di asasen sa, li mèt fè sa l vle, l ap kite tèt Leta. Et pour lancer un autre message également à nèg ki panse ke yo ka al negosye ak Ariel Henry, sou pretèks y ap fè akò, akòkò, akò, dezakò, akò ban m ti pòs, akò ban m djòb, akò mete m minis, epi y ap rele l istorik. Pèp la nan sèl batay, soulèvman jeneral pou l chanje Leta sa. Nou p ap kosyone okenn nèg sou 100 Jan Deni, sou 100 moun Site Solèy, sou 100 moun Lasalin, sou 100 moun Bèlè ki pral negosye ak Ariel. Ariel se du passé. E nou di Ariel, n ap voye mesaj sa ba li. I mèt antre anndan vant a manman l, pèp la ap pran l. Ariel mèt al sere kote l vle, pèp la ap pran l. Paske nou di, nou pa nan akò, nou pa nan gouvèneman, nou pa nan anyen ak Ariel, nou nan depa Ariel, eradikasyon sistèm sa, eradikasyon PHTK, pou retounen à ce que l'on a toujours dit, une transition de rupture, une conférence nationale et un changement de système. Sèl sa k ap ban nou solisyon an. Soulèvman jeneral, pote boure, kraze Leta sa, kraze sistèm sa. Ça n'a rien à voir avec la Constitution. Il suffit de voir l'article 175 de la Constitution. Men m pral di w yon bagay. Ariel se yon esklav. Ariel se yon mwens ke ryen. Ariel se yon anyen ditou. Yon ti vagabon ki gen yon sèl misyon, fè eleksyon pou fè blan plezi. E nou di Ariel eleksyon sa l ap bwè l. Eleksyon sa l ap fè l pou li sèlman ak madan Lalin. Ariel se esklav madan Lalin. Lè w al mete prezidan kou de kasasyon an, se pou l wè kòman l a vin kwoke yon eleksyon seleksyon malatchonn nan gòjèt pèp ayisyen an. Nou di Ariel, nou pa nan Ariel e n ap di, piga yo panse yo pral retire Ariel pou yo ranplase l pa Panel ni pa Komokyèl. Nou pa nan yonn. Nou nan soulèvman jeneral pou pèp la kraze leta sa. Pou nou mete yon lòt leta de sèvis ki p ap vin asasine Jan Deni, ki p ap vin asasine moun Bèlè, ki p ap asasine moun Lasalin, ki p ap asasine jounalis. Une pensée spéciale pour les journalistes ki tonbe anpil. M sonje Tès, m sonje Robinson, Romelson, Rospide, le journaliste de Mirbalais. Néhémie, twòp jounalis mouri, twòp jounalis blese, twòp jounalis agrese. Nou vle yon eta de dwa ki respekte jounalis yo. E n ap di batay la se yon batay k ap kontinye joukaske nou deboulonnen, nou retire Ariel Henry sou pouvwa. Men Ti aprè 2 mwa mobilizasyon, pa gen rezilta non. Ah, mesye, trè bèl kesyon. Ban m reponn sa. I gon erè pou yon kenn moun pa fè. L'erreur à savoir que il y a eu 2 mois de mobilisation, ça n'a rien donné. C'est pas vrai. Ça a donné des résultats énormes. Ki rezilta l bay? Li bay rezilta ke pèp la pa nan Ariel, pèp la pa nan PHTK, pèp la pa nan les jovenelistes, pèp la pa nan sistèm sa, e pèp la ap batay. E mesye, m pral di nou, batay pou yon lòt peyi se pa yon bagay ki fasil. Il faut prendre du temps. Se yon bagay ki ardu e ki difisil. Nou travèse premye etap sa, nou montre Ariel pèp la pa ladan l. Nou pral travèse dezyèm etap la k ap dechouke Ariel. Vwala, vwala, e n ap retire kò nou nan lari a, piske gen Sèvili la, Sèvili, mezanmi, Sèvili gen anpil mesaj pou nou pase pou li, men yè la, sistèm nan t ap ba nou pwoblèm, ki fè nou pa t pase mesaj Sèvili. Bon, m pran youn ladan yo, ann ale. Rony, kòman nou ye? Ann ale, Rony, ann ale, jere. Sèvili, bonjou, bonswa, Bondye beni w, ann ale. Pale Ayiti bonjou, bonswa. Ke papa Bondye beni w frè pam nan. Louwanj pou Bondye. Onè respè pou papa nou an. Ke l beni w ak tout fanmi w. Bonjou mèt Rochnel, pastè Jéhovah, Rony, Edouard. Bonjou tout moun. Bonjou sè Rita, sè Netty. Bondye beni nou tout. Wi. Li lè, li tan, konnya se e jape n ap jape ameriken, nou pa ka fè anyen. Nou mèt di ameriken betiz jan nou vle, nou pa ka fè anyen, anyen nou pa ka fè. Bon menm politisyen nou wè se betiz nou ka di, nou pa ka di anyen. Konnya, Nou jape ameriken twòp. Nap mè jape moun lakay nou yo paske nou pa ka manyen yo. Si n te ka manyen yo, nou ta frenk yo 2 souflèt nou pa kapab. Wi, m dakò wi avèk sa ameriken fè a. Sanksyon yap pran se kont tout politisyen yo. Sa bon. Kont madanm, kont pitit. Paske si pa genyen vòlè kouwèl di a, si pa genyen sitirè pa tap gen vòlè. Sa bon nèt. Si pa gen sitirè pa ka pa tap gen vòlè. E nou swete Kanada fè menm bagay la. Nou swete ke Kanada fè menm bagay la. Nou swete tout e bagay, tout byen, tout kont an bank yo bloke yo. Swete ke yo pran konsyans, menm si yo pran ladann, men swete ke yo voye tout retounen Ayiti. Swete ke yo voye tout lajan sa yo retounen Ayiti. Papa Bondye ap kontan pou yo kapab fè wout, pou yo ka mete elektrisite, pou yo ka met inivèsite, pou yo ka mete lekòl, pou yo ka met dlo, pou yo met tout bagay kouwè tout peyi. Kouwè tout peyi. Kisa ki etonan pou nou genyen wout anlè wout atè? Inikman pa sèvi avèk vòlè nan peyi nou yo sèlman. Pa sèvi avèk mafya sa yo, yon moman yo fè wout la li kraze. Ke nou pran lòt, nou pa pran e bòs moun ki eksperimante Ozetazini sèlman nan. N ap pran nan tout lòt peyi yo. Epi y a vin kòmande tyoul nou yo. Pa fache. Se pou yo vin kòmande yo. Pou bagay yo ka fèt byen, pou wout yo ka fèt byen, pou tout bagay ka fèt byen, pou lè nou fè yon bilding, pou omwen, pou l kapab di, dire yon 30 an e pou refè reparasyon ladan l ankò san l pa bezwen efondre avèk moun. Pou nou kapab genyen sa ki rele lojman, fò Leta fè sa. Fò Leta reskonsab sa. Tout moun k ap di ke se pa Leta k pou fè si, se pa Leta k pou fè dat. Ey, kisa w wè? Menm si se prive, Leta li menm pran reskonsablite li okouran. E l bay patisipasyon pa l, w ap met pa w, e li menm l ap met pa l, depi w pa ilegal, depi w t ap travay. Pou kisa k fè nou menm nou pa ka gen anyen nan peyi nou, souflantchou yo di w tout bagay se leta, se leta, se leta. Men si leta pa pran reskonsablite pou fè anyen nan peyi a, tout moun ki di w tout bagay se leta, se leta, ou deja wè moun sa, ou mèt ba l yon bwa long kenbe. Apre Bondye se leta. Bann sankoutcha apre Bondye se leta. Se pa privatize tout bagay ki genyen pou n ka pran kòb la voye al lotbò. La a, m ap di ameriken mèsi. Ou wè yeswa m te kont li, bon maten an, m di l mèsi. Ke l pa fè l a demi, ke l pa fè l an riz. Epi tout bon lidè nou yo ki kapab sponsorize, ki kapab reskonsab eleksyon yo san yo pa bezwen lòd nan men moun, tanpri kite yo pran chans yo. Vin negosye sou tab la men pa vin di kisa k pou fèt. Paske nou pa ka di pèsòn moun men sa k pou fèt nan peyi yo. N ap mande jèn entèlektyèl nan peyi Dayiti yo, sitou sa ki aleksteryè, nou kòmanse fè valiz nou, kòmanse mare brisak nou paske fòk nou antre nan peyi nou. Se peyi nou an ki poko janm konstwi. Yo pa ka vin fè pye nou gwo la. Wi ke yo voye tout malfra yo. Mande, dekòtike yo. Yon lòt bagay ankò, pandan m ap di sa l vin nan tèt mwen, sa vle di ke mwen pa, mwen pale, mwen mele bagay yo. Men ou menm ou kapab klase yo si w vle. Si w vle. E se kesyon e de jenòm nan k rele Arab la. Si nou jwenn yon grenn nan jenòm sa nan 10 depateman kòm lòm nan ayisyen menm ayisyen menm ayisyen pa janm kredib se pa fasil pou jwenn ayisyen kredib li pito pran li pito pran yon pretèks li pa pè li pa ka li pa kapab ka pè pou l mouri san batize pou l ka vòlò men lè w ap tande arab la ou wè se yon militan k ap k ap k ap k ap lite Lè w tande l, nou pa konn sa l gen anba zong ni. Men si nou ta gen yon grenn jenòm sa nan chak depateman yo, pou nou reklame pou mete tout vye ansyen rat yo atè yo anmède lespri moun twòp. E si gonw anmwe ki pran nan nan lemond antye? Hein? Pou tout moun reganye peyi yo. Se sèl Ayiti k pa kapab fè sa? Paske twòp gang? Nan. Li lè pou nou bay politisyen yo reskonsablite yo, pou nou bay e e lidè politik yo reskonsablite yo, pou nou bay sektè prive a reskonsablite yo. Paske se chak moun ki genyen yon gwoup gang. Li pap ka ap konsa. Li pap ka konsa. E si se vre, moun ki touye Eric Jean Baptiste la, poukisa nou poko janm ka jwenn moun ki touye Mèt Dorval lankèt se pousui? Poukisa k fè yo poko ka jwenn moun ki tiye Eric Jean Baptiste lankèt se pousui? Yo touye alèz paske yo konnen pa gen moun k ap kapab jwenn yo. Prèv byen gran. Kote kote ankèt kap mennen pou Jovenel? Kote moun ki te sot kay prezidan ki sot ranmase tout bagay pou jiska mentnan anyen poko janm di. Yo mande pou Martine Moïse 7. M pa konnen. Se Martine Moïse avèk konsyans li k konnen. Men kote pitit, kote pitit, kote pitit Jovenel yo? Jovenel e kote w kòm premye pitit? Ou gentan gen pitit. Sa vle di ou pa yon adolesan. Ou pa piti, mande papa w. Mande papa w. Kòm kòm fi ka bay mesye yo nenpòt nenpòt papa. Men depi se papa w, ou pèdi l, ou pèdi l nèt nan menm jan si w te pèdi manman w. Yon fanm, li vle refè vi l, gen k konn gen k konn refè vi yo a 60, 70 menm. Gen k marye a 70 ans, gen youn mwen konnen e maril mouri epil marye a 70 ans nou di sa se foli. Sa vle di ke Martine jenn fanm li vle pran yon lòt nèg li lib pou prann pa gen moun ki ka dil non. Men eske Joverlein pral jwenn yon lòt papa? Eske lòt timoun yo pral jwenn yon lòt papa? Kòmsi nou pap file zepò nou pou nou mande jistis? Pou nou jwenn moun ki te ansasinen papa nou an? Nou pap mande jistis? Kijan sa fè ale lan konsa? Poukisa sa ale a pa tòti konsa? Vrèman, m pa kapab konprann bagay sa. Non, m pa kab konprann li. Fò ke tout Ayisyen ka leve kanpe kounya, rann tout lidè politik yo reskonsab mizè peyi Dayiti. Wi. M pa mande w pou dakò avèk mwen, men an nou bat moun lakay nou yo, an nou kale pitit nou yo, an nou kale yo, pitit vòlè nou yo, pitit ansasen nou yo, papa vòlè, manman vòlèz nou yo. Wi, paske se nou tout se Ayisyen. Nou tout ap pale kreyòl. Men, gen k pale kreyòl ki fo nan mitan nou, wi. Bon, m kwè ou kapab konnen yo sou bout dwèt ou. Palmantè yo menm, èske se yon pren sanwont, se yon pren malpwòp yo pran? Palmantè, depite yo. Èske se pou yo ka vin nan palman an? Kòm mwen tande yo mande se pou Lambert demisyone e pou l retire imilite l pou l kapab defann tèt li. Kòmsi tout lòt yo mèt rete la, Janvye pral rive m kwè manda tout ap fini. Paske yo pa itil peyi a anyen. Anyen yo pa itil. De tout katastwòf k ap pase yo, yo pa soti yon arete ki pou ta di men mèt gang yo. Men mèt gang yo. Men mèt rezo yo. Men mèt fatra yo. A vle di wè tout nan kachotri, yo tout nan kachotri, gen petèt ki kapab pè e po yo. Men jan bagay la ap mache la, èske Eric Jean Baptiste te konnen ke kriminèl pral ansasinen l? Si ou pa si w pa fè sa mèt ou di w fè, y ap ansasinen w. Sistèm nan ap manje w. Sa an nou kore l. An nou mè babye chen lakay nou yo. An nou mè babye yo. An nou mè joure chen lakay nou yo, an nou mè foubi yo kòm se sanwont yo ye. Mwen menm m ta renmen pou yo retire Frantz Elbé e mete l disponib pou l reponn. Paske Frantz Elbé pa ka di ke se li menm ki nan tèt lapolis la. Epi pou tout bagay sa yo ap pase jan y ap pase a. Yo lage polisye yo pou yo fè nenpòt dega sou manifestan yo. Yo lage yo pou yo fè nenpòt dega sou jounalis yo. Èske sa kapab rete konsa? Èske sa se lavi moun li ye? Èske nou ka fè moun pè konsa? Èske nou kapab oblije fè moun prive de libète yo? Èske l kapab bon konsa? Nou pi mal wi ke Divalye. Men kòmsi ke nou pa gen bout, a monchè, fò syèl la pa t gen mèt pou n pa ta gen bout non. Fò ke tè a pa t gon moun ki te kreye l pou nou pa ta, pou nou pa ta gen bout non. Fò kama pa te egziste pou nou pa ta gen bout non. Kafetyè nou ap ap plen kanmenm. Li te fè, li te mèt fè 1000 an l ap degoute, w te mèt mete yon doum, li fè 1000 an l ap degoute, l ap plen kanmenm. Se pou nou di m lajan sa yo ki kote nou prale avèk yo. Epi nou mande moun k ap ekri yo kontinye ekri, nou pa vle Ariel avèk tout ekip li a. Pèp ayisyen pran reskonsablite w pou pèsòn moun pa konnen. Paske wè, lè w ap pede lanmen dyab, lanmen dyab, lanmen dyab, dyab la santi l gen valè, li fò. Eseye mistifye l tou. Eseye mistifye l tou. Eseye twaze l. Eseye imilye l tou. Fè l pa konnen ke l te egziste. Pou l pa konnen l gen fòs. An nou mè raboure Ayisyen parèy nou yo. Paske si se pa t gouvènman sa yo ki te vann peyi Dayiti, pa gen oken kote pou n ap pase pou yo ta vin di w konsa ke y ap se yo k ap dirije Ayiti. Se Ayisyen ki koz. M ap dakò avèk anpil moun, paske se Ayisyen ki bay, ki bay pòt dantre a, jis pou yo ka jwenn yon bout viza, jis pou yo kapab vòlè, paske se nan renke vòlè sèlman yo bon, yo pwòp. Se paske se yon bann vòlè, tout sa k vini pou peyi a yo vòlè l, y al voye lòt kote. Enben lòt kote a li menm se peyi l ap fè, l oblije pran l. Li oblije admèt li, men sètfwasi, an nou di nou pa kapab ankò. Wi nou kontan difè ke y ap voye ni madanm yo, ni pitit yo, voye tout refoule ba yo, konsa pou yo kapab wè yo bezwen lopital, pou yo kapab wè yo dwe gon peyi kouwè tout moun. Gade la Sendomeng, m ap aprann, Sendomeng sitèlman fè pwogrè, l ap achte nou 8 fwa, l ap achte Ayiti 8 fwa. Yon peyi nou okipe, yon pèp nou okipe, y ap achte nou 8 fwa. Humm Èske n pa wont? Èske n pa wont bann sanwont? Èske n pa wont? Èske nou pa yon moun? Non, sa pa kapab rete konsa. Pèp ayisyen, gen kote, men fò je nou ouvri tou. Paske toutan n ap di moun reskonsab, moun reskonsab, moun reskonsab, an nou mè raboure nou lèzayisyen ki malpwòp. Tout gouvènman k pase yo se yo menm ki koz, Se yo ki koz lòt peyi ap fè peyi, se nòmal ou vin ou pote ba li, se pou l pran. Ebyen konnya, an nou vire kostim nou, an mè raboure. Paske kote ke BINUH chouke la, si nou pa t yon fatra, nou te dwe dechouke l deja. Humm? Core Group, si nou pa t yon fatra, nou te dwe dechouke l deja. Li pran pye l mete sa l di se sa. E pa pa prann Ariel, e pa fòt Ariel. Se pa fòt tchoul la. Se mete yo mete l la, se pa fòt li. Li pa vo vini m pale w. Ebyen nou pap fè eleksyon avèk Ariel. Se pou Ariel deplase. Epi pa li pa dwe depeyize kite peyi a, se pou tout moun k ap fè.